Yo, Peter! Sa k ap fèt, Berry, man? A ba nou solo. M pa wè w kèk tan la non, man. A ba mwen. Yo, ki mirak nou poko wè Leo nan baz, man? A bèl la fè pa l. Oh, men Leo. Oh! Don. Yo, patnè m, sa k ap fèt, man? Oh, kòman figi w fè konsa, man? Si w konnen nan mwad me nou ye fèt dèmè, mesye. M santi m twomatize. Pandan m ap vin la, mesye, m gon sèl panse k ap pede moute nan may mwen, men. Sa ye la, men? Yo, se vin la fè yon deba sou manman. Sijè a se, ki enpòtans manman yo gen nan lavi nou, mesye? Malgre se yon sijè ki vrèman tris pou mwen, men m ap oblije abòde l kanmenm. So, ben wi, man, misye toujou ap lage bèl sijè nan baz la, wi, man. Sa w panse, man, de ide sa, man? M pa ba w manti, brother, li rive sou mwen. E n ta dwe debat ansanm. Sa n panse, bèl. Yeah, man. Enben, men di m sa w panse non, man. Yo, mesye, wè pou mwen, manman s on pyès endispansab nan lavi chak timoun. Se rezon ki fè nan vi m, chak jou m vin bay manman m plis enpòtans. Mesye, san manman, pa gen lavi. Tèt chaje, man. Yo, e mwen k pou di w, man. Mesye, pandan m fè de twa jou la, mesye, m pa gen manman. E mwen k pou moutre nou ki enpòtans yon manman nan lavi a, man. Pase, mesye, m ap sonje, mesye, tout lè manman m te la, m ap dòmi, manman m toujou vin gade anvan kòman m dòmi pou l kouvri m. Yo, tout nannuit, manman m ap voye je sou mwen si l tande yon ti bri. Sa vle di, mesye, pou m byen di nou, yon manman, mesye, l pa janm chome, mesye. Yo, sa fè m di w, Berry, man, yo, ba manman w love la toutotan k genyen. Se pa sèlman lè epòk fèt manman rive, man, pou ap mete l alonè, man. Toujou ba l love la, man. Sa w panse, Don Nero, man, de sijè sa, man? Bon, mesye, kòm nou konnen deja, m pa viv a manman m. Depi lè m gen 1 an manman m mouri, mesye, m pa konn sa k rele manman. Se kòmsi ka vwazinaj, bon, m pran manman Bèy kòm manman m. Mesye, franchman, nou tèlman byen abòde sijè a, m pa jwenn twòp pou m di. Men sèlman, chak grenn manman m rankontre sou wout mwen, yo, m ba yo love, m onore yo, m konn jwenn y ap pote dlo, m ede yo pote, m santi san yo, lavi t ap san sans. Mesye, m ap kite nou la, n ap wè demen si Dye ve. Yo, kounya m vin la, mesye. Ou gentan prale, man. Se pa m p ap kraze baz non, man. Pa pwoblèm, babe. Ou pa menm pral legliz. Kot kèk fanm ni. Ok, mesye. Yo, salye manmi mwen, ba l love la wi, man. Bay manmi love, man. Di n ap pot kado pou li. N ap pot kado pou li, tande, man. Ah, m konnen nou ap rate fè sa. Anben ok, frè. Ok, Don Nero. N ap pale, man. Anben ok, frè. Dat sa, kot manzè al la? Dat m ap tann li la, man. Si manzè pa deyò, ap vini. Manzè. Oh! Adje pitit mizè. Kounye a m gentan twò raz pou rele manman pitit mwen. Se ta tout fyète m pou m ta toujou wè w gen bèl rad sou ou. Men domaj pitit mwen, lavi a vire do bay manman w. Si m pa mande m pa ka fè manje. Mwen fè tout vye bagay pou ou. E konsa w imilye m? Humm. Bon, m konn sa m ap fè, m ap degaje m jan m konnen tande. Oh Jezi, pa kite pitit mwen al manyen afè moun non. Mary! Vin pale w pitit mwen. Vin graje kokoye sa pou mwen. Oh! Mwen menm ou di al graje kokoye a? Ah chérie, nou de at la sèlman. Vin graje l pou mwen. An m pral chire zong mwen nan graje kokoye. Ah vini. Mwen menm. Oh! E sa Berry fè m? Pou mizè m pase a Berry, m pote l 9 mwa nan vant, m ba l 18 mwa tete, e sa l fè m? Ok. Li gen 2 zanmi anba. Jan ti mesye sa yo respekte m, yo janti, m pral tou kote la, m al di yo sa Berry fè m. Sa w genyen, man? Ah, mòde a, papa. Sa w gen a manman w, man? Ah, on kòb m mande manzè, man, pou m mache fresh, man, manzè ap vin di m pa gen kòb, man. Yo, manzè nève m, brother. Yo, gen lè gon pwoblèm nan tèt, man. De manman w ap pale la. Yo, m pa di moun fè m non, brother. M bezwen. Bonswa, manmi. Yo, bèl manman m kote w ye? Nou menm, wi, bonjou, mesye. Oh, nou byen. Manmi, mwen chita, Manmi, chita non, chita non, manman cheri. Ah, mèsi. Sa w gen, manman cheri? Wi, kote nou vin la, wi. Berry sot fè m yon bagay, m pa apresye sa menm. Sa l fè w la? Berry vin lakay la, l ap mande m kòb, l ap di l bezwen achte frè, tout ti mesye fre. M di Berry m pa gen, Berry frape pye sou mwen, l joure m, li souflete m. Lè Berry ap vire, m di Berry pou l gaje yon kout kouri pou mwen, li pa vle. Lè m rale rad li, li bouskile m, li frape m atè. Li respekte. Berry k fè w sa, manman? Wi, men la m pap fè manti sou li. Yo, manman eskize, wè m son chen ye, wè, ban m di w, wè, talè, talè, wè depi jodi a baz, bliye si te konn avè m, tande chen. Ou serye mesye? Ou pa janm pale avè m ankò, manman cheri ann ale. Ann ale manmi cheri, ann ale manmi. Manman cheri, depi jodi a, konsidere nou kòm pitit ou. Nan lavi gen sa, tout efò m konnen ou menm ou pase a Berry. Bon, anfen, n ap mennen w lakay ou. Pa pou kòb misye frape w? N ap ba w kòb la pou bay misye. Epi, mwen menm m p ap janm nan sa misye ankò menm. Paske misye pa respekte moun. Se pa nèg pou n chita avè l menm. Jan manman pase mizè a pitit, men, bay misye sa l bezwen pou l achte rad yo, epi pa gen pwoblèm ak misye. N ap wè demen si Dye vle paske n ap vin pot kado a pou w tande. Dakò, mèsi. Pa gen pwoblèm mesye. Nèg yo gen rezon yo wi. Yo mesye pou mizè manman pase avèm epi se sa mal remèt li. Kèl li pa merite sa non mesye. Bondye papa padonem wi. M konsyen sa m fè a pa bon. E m leve mesye m pa jwenn papa non mesye. Li k manman li k papa wi. Kèt. Fò m pran konsyans de sa m fè a wi. M konn sa m ap fè. E sesi di ke relasyon mwen avèk nèg yo pa ka rete konsa pou l rive nan wout pou l kanpe. Ditou! Ay kè m! Frè m yo ye. Bon, m ap jere sa. Bon, gon sèl solisyon devan m la, mwen pral mande manman m padon. M ret ke kwè manman m ap padone m. Wi, l ap padone m. Ou sè rad ou vini. Fè m. Li gen de bon zanmi jan ti mesye sa respekte m humm map pran bal mwen ou fon papa edem a pitit la non poul respekte m. Bonswa man. Kòman ou ye? Wi, manman. M santi ke sa m te fè w lan, li vrèman pa lojik. Dayè manman m ou ye, m ka mande w yon bagay, ou ka pa gen mwayen an pou ban mwen l. Men, jan m te reyaji an, li pa t bon ditou. E akoz de bagay sa, m vin pèdi lanmou w, m pèdi afeksyon w, m pèdi zanmi m. E m santi ke m sèl nan mond lan, franchman. Manmi, m vin mande w padon pou sa m te fè an. Malgre sa m fè avè w lan, m pa t dwe fè l. Dayè se ou k manman, se ou k papa m. M leve m pa jwenn papa m. Se ou k fè tout pou mwen. Se foli, se yon foli cheri. Ou ka padone m manman pou sa m te fè an? M konsyan ke sa m fè a pa bon. M pap ka padone w boo. M pap, sa w fè m nan twò di. Ou frape m, ou bouskile m, ou frape pye sou mwen. M pap ka padone w. M pap kapab. Men manman, m mande w padon manman. Manman, silteplè manman, m mande w padon. Men ok, m asepte padon w pitit gason. Ok. Mèsi manman. M espere sa pap janm repete ankò cheri. Ok. An pasan m wè ti kò w kontan, sa pase? Sa w te mande m nan wi. Kòb la manman? Wi. Sa w di m la? Wi. Bon, kote w jwenn kòb sa? Kote w di m wa gen? Mesye te fè m kado. Ah, manmi, kòb la pa enterese m la ankò menm, menm, menm. Sa k fè sa cheri? Bon, te mande m nou te bezwen achte frèch. Ou wè priyorite m la manman? Grenn sèvis ke m bezwen nan men w, se mennen m nan baz lan, al pale avèk ti mesye yo pou ke yo retounen zanmi m. Paske m santi m sèl, franchman. Nèg yo pa ret sou mwen menm non, depi lè ke m fin fè sa m fè an. E vre cheri, depi lè m t al nan baz la, depi lè sa a yo tou pa zanmi. Dayè ou wè jan li e Don Leo te trete m. Ban m di w byen cheri, konn manman w renmen w anpil, manman w prè pou l fè tout bagay pou ou. Enben mache devan. E sa m renmen nan nan baz la. Sa m renmen. Ok. Devan. Yo, a pa de sa chan vote non. Wi baz, sa m konsidere Berry mouri nan vi manmi an menn, m ap fè l kado pou Berry sa pou mwen menn. Tèt chaje menn. Ya menn, m tap tou ale paske m pa vle kontre a Berry menm sou wout men baz ki fè m pa tou al ka manmi an. Misye gon vye fanm, m konnen vè 5 è pral lakay li, mwen m ap tou deplase m pote l kado la. Pa cho menn. Nou pral nan baz anvan. Yo, yo, gad kiyès k ap rele m menn. Oh, mwen menm menn, misye pa ka jwenn mwen pou l rele m baz. Yo menn, misye patnè nou ye, nou pa ka bloke misye. Bon, misye derespekte mwen, patnè m, patnè w. M ka tou rele avè w tou wi baz. Fèt demen wi menn. Fèt manman rive nan moman sa kote gad mal manman menn. Yon nèg ki son menm. Li pral fè 4 è 5 è la, misye pral ka vye fanm li an. Nou menm n ap nèk leve n pot kado bay manman. Men n ap tann lè lè a rive menn pou n al kot manmi an menn. Ya. Kon pitit gason men mwen. Ou konn mwen se malad. Dakò, cheri. Pa bezwen timid non pitit gason. Manman men nou mèt kwè nan manman. Bonswa mesye yo. Bonswa manmi cheri, kòman w ye? Anfòm wi mesye m yo, e nou menm? Se gen kran wi menn. Manmi poukisa ou pa vin pou kò w? Mwen pa vin regle sa m vin regle a. Ou wè nou la depi a 3 zè. Nou la depi a 3 zè pou nou pot kado ba ou. Tèlman m pa vle rankontre a misye ki fè n pa gentan pote l ba ou. Waw manmi franchman ou kontraye m anpil wi la. Pa pa fache timoun mwen yo, pa fache son bagay. Non misye pa respekte moun menn. Misye derespekte w epi misye ap vin la ankò menn. Ok timoun mwen yo. Berry vin kote m. Li vin mande m eskiz, li di sa l te fè a, li p ap fè l ankò, li mande m padon. M jis padone l, li di m p ap janm fè sa ankò. Ou kwè l p ap fè sa ankò manmi? Oh mwen m dakò frè, misye ta met ajenou nan pye w la kounya la prezans mwen menm. Bon mesye e manman m li ye, èske l ka fè manti? Non, manman toujou sansib baz, manman toujou sansib menn. Manti manmi? Wi l mande m padon, m pa ka fè manti an, epi. Sa nou te ban mwen an. M ba li l, li di m li pa bezwen. E pou misye pran l bon e pou sa l te ba w kou. E pou sa l te boure a do a l t ap bat ou. Li di m pi gwo kado pou m ta fè l, se mennen l ba nou pou nou rekonsilye avè l pou sa l te fè a. Pou sa n ap fè menm. Yo, se Bondye ki Bondye padone men. Si misye rekonèt tò l. Bon, m panse m ka ba misye yon chans man. Yo, byenveni menn pou kouraj ou paske nou ka toujou fè erè menn. Yo, ou te manke m wi papa. Ah, mesye, pa pase m mesye. Gade eta m menn. M fini mesye, tèlman m chagren wi menn. Chaje menn. Yo, baz la te manke m wi mesye. Yo, Peter konsa w fake tou menn. Konsa n lage m menm rele m rele w pa pi kote. Yo, m oblije pa pran avè l la man. Ay kado m ta pral bay manmi an pou ou menn. Sa w di m la? Ya, paske m te konsidere w kòm mò wi baz. Mouri menn. Ah, mesye, bèl bagay. Manmi cheri. Jodi a se bon fòm ta ba nou chak yon ti flè. Ou te pot flè mwen tou? A yo pa mwen pi piti. Bon ou te trayi manman w menn. Wi. An m te gentan mò la. Wi menn. Manmi cheri, jodi a se fèt ou. Nou pa ka kite jou sa pase paske malgre mwen menm m pa gen manman men m konsidere w tankou manman m e chak grenn fi ki fè yon pitit yo reprezante manman m. M ap di w bòn fèt paske w se yon fanm vanyan. Ok, mèsi, kouraj. Manmi, m sanse di e pouse w pa pouse m. Men chak lè m gad Berry m wè Berry se frè m e m gade w tou kòmsi e manman m ankò ki ankò la e pou fòs ou, pou kouraj ou genyen sa pap ka reprezante valè w non men kanmenm se yon jis yon ti jès m eseye w ap konprann ou pa bezwen kriye manman cheri bòn fèt. Dakò. Yo, bay manmi w love man. Kounya je fou frè. Manmi cheri, kòm pitit gason an mwen. Bon, manman w renmen w anpil tou, pitit. Se foli, foli, foli wè ti nèg fre nan lari an, m te bezwen fre. M bliye tout mizè w konn pase avèk mwen manman. Men pi gwo byen ke ou fè pou mwen, se asepte eskiz mwen epi w padone m. Mèsi anpil manman paske w padone m. Bòn fèt manman. Ay pou w cheri. Mesye, m santi jès nou fè a pa sifi. Ann fè yon koral. Ann fè yon koral. Pou n swete manmi an bòn fèt. Bòn fèt manman. Bòn fèt manman cheri. Se bagay ki di. Lè w ap viv nan yon sosyete, ou vin pa gen respè pou manman w. Poutan, manman se yon pyès enpòtan nan lavi chak grenn pitit. Ke apre maledve sa ke m fin fè an, m te santi m te hors la loi, kòmsi m te vin pa t yon moun. E, apre sa k fin pase a, konsèy ke m ka pote bay chak grenn moun k ap viv, respekte manman w, renmen manman w, toujou prè pou obeyi avèk li sou tout fòm. Manman, je t'aime. Je t'aime aussi, bébé.